ba w manti, ba w manti, yo bay vag. Ajans lan pa mouri, li pa gen anyen. Sitou gon lòt bagay m tande yo di m, depi w se ajans, m di kisa w fè? Ou fè menm kliyan manje nan kòb la ankò. Depi l manje nan kòb la, li pa ka al manje w. Oh! Se yon bon ide, yo nou ajans. Depi w pa al manje nan kòb la, li pap ka manje w, li pap ka manje w. Pou m soti, m sot travay, m rantre la, m pa jwenn manje, m ap pale, kounye a ou vle boude sou mwen, pa vre? Se obligasyon chak jou fòk m kwit manje, fòk m kwit manje chak jou. Avèk ki nèg ou te wè la, Mimine? An fòk sa Avèk ki gason ou te wè la, m di w? Se fòk sa yon nèg manje m te sòti. Mimine ou wè, chak jou m ap pale w pou bagay sa. Depi w jwenn avèk nèg ou, menm manje w bliye fè isi a la. Men pa enkyete w, nou kapab jere sa pou ou. Ok, mèsi. Non, lè m di w nou ka jere sa pou ou a, se pa gratis non. W ap bezwen lòt ti kòb ankò pou nou kapab mete tchèk, mete so antre an pou ou, jis pou yo kapab konnen ke w Repiblik Dominikèn, lè sa w ap kapab vwayaje isi. Ou konnen fòk tout bagay yo fèt legal, fòk nou peye pou yo. Yon lòt kòb? Wi, wi. Apre 4000 dola moun vwayaj la pou m ba nou lòt kòb ankò? Ya, ya, fò mete yon, fò ba nou lòt kòb pou nou kapab mete tchèk la. E konbyen ankò? Tchèk lan. Tchèk la ap koute w 400 dola. 400 dola? Wi. Sa vle di apre 4000 dola vwayaj la, gen 400 dola sou li ankò, sa vle di vwayaj la pral koute m 4400 dola? Ya, 4400 dola. Bon, m prefere ale nan yon lòt ajans. M prefere al vwayaje Paradi. Ou mèt ban m kòb mwen. M ap tcheke yon lòt ajans. Talè. M pa konprann. E pa pa gen manje ki fèt isi a? Ay! Sa k ap pase konsa Paskol? Ou chita sou kanape a pa gen pwoblèm. Ou oblije met pye w sou li men. Jodi a w mete li p ap sal. Demen w mete li pa sal. E aprè yon semèn ou gade wè l sal. Ou p ap janm konn kiyès ki sal. Retire pye w sou li migo. Pa di mennen manje m non deye la non baz. Yes sir. Yo, sa vle di w ap manje tout manje sa w ap ban mwen nèg? Paskole, pa pran pou makak non. Sa se pa m nan. Gon bagay ou bezwen konnen. Nou pa gen mwayen. Lè n fè yon ti manje, ou pase pran gwo tonmtonm bòl pa w la, ou manje l yon sèl kou. Kòman gwo tonmtonm? Sa m fè mwen menm, m pran pa m nan, m manje enpe, ou kite rès la pou pita. Kounye a w vle mwen pa pran pou mwen pa m nan. Ou pran m pou grimas. Pa fè m sa monchè. Se nòmal la, la e pou nou de l ye, se nòmal pou m ka vin chita la, m ka vin chita la tou wi. Pandan m fin manje, w ap vin met bòl la nan figi m, non mwen, fò m pran yon bagay mwen. Non. Alèz. M pa menm moun ansanm avèk ou. Oh, alèz mwen. Oh! Pa bay konsa. Sa di m ap fè la mwen. Pa met dyalog ban mwen. Nan kafou sa m tap tann ou an. Sa m fè pou ou? Ki tenten m sa fè ya menm? Wap toufe se pou sa. N achte yon boutèy ji. M pran ladan l depi, e mwen ki debouche l, m pran yon ti tak ladan l depi yè, m poze l. Ou bwè dlo, e kòmsi chak jou swa dlo, olye w bwè dlo se nan bouda ji yo ye. Ou nan yon ti tak, m al pran l pou m bwè, ou panse m pral ba w ladan l. Yo pa fòt mwen fè cho. Epi wap ret la gade, wap ret la, wap ret la gade san bwè isi, se mwen ki pou ba w nan ji sa paske. Non baz. Si se wap di m la pito ma, oh! Oh! Sou se mwen men. Chak jou se konsa. Chak jou m sot nan travay pou m rantre la m pa ka jwenn manje. Jodi a se dènye jou m ap tann li rantre la. Men Zòlò fou. Misye pa ban m nan manje sa la bay. Aswè a la gen pou l ap dòmi l wè yon pakèt nèg figi yo pi kraze ke mwen k ap kouri dèyè la monchè. Se fou baz. Ou pa manje anpil, ou pa manje anpil. M plen bòl mwen, m plen bòl mwen paske se li k mezi vant mwen menm. Ayisyen depi w manje mezi vant ou, ou manje anpil. Vant ou pa ka kenbe anpil. Chak bagay gen kantite yo ka pran men pa m nan ka pran anpil, li pran anpil. Oh oh. Fòk di w pa boure baz. Se pou mal pase aswè a la, pou jis sa w pa ban m la patnè. Piwo gentan ta pral met anlè a ankò wi. Bon pwoblèm ak canapé sa. Toujou met pye m anlè a. La pa fèt pou mete pye w paske w li. Baz, sa vle di ou fin manje, ou fin manje rès manje a baz, ou pap ban m nan ji a vre? Li sot konn nan kay sa paske li. Bon pou ti sina pa vre? Ka koupe la dwèt wi baz. A kisa? Ou chich baz. Non, ou pa dwe chich konsa non baz. Oh. Kyèt mesye. Ou pi koute pou manje plis nan kay la menn. Manje mezi vant mwen baz. Pa gen pwoblèm, men kounya men manje fini, men bwè fini, pa gen kòb. M swete kounya w leve pye w, pou konn kisa n pral fè pou n viv. Imajine w nou se 2 jèn gason, mwen p ap travay, ou p ap travay. Kisa n pral fè kounya Paskoli? Jan w renmen manje. Non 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 non. M ap pale avè w kounya reponn mwen. Kisa m pral ka baz midi ap toufe m pap desann li non. Kisa n pral manje demen pas non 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 m pa pran nan sa vre non se serye. 100 pèso. 100 pèso si w vle bwè sa. Ban m 100 pèso a. Ou apèn di la demen pap gen anyen, ou panse si m ta yon kòb nan men nèg ou sa m t al ba ou? Enben di w pa gen 100 pèso kite m pran. Yon tenten ji tou pa menm gou nan men nèg. Kèt. Aprè sa k sot pase m la a, se bèl okazyon pou m tou chèche yon ajans pou m ka kite peyi sa. M gen 6 an nan yon peyi. Yo pa vle bay viza, imigrasyon ap plede pran m, voye m Ayiti depanse pil lajan. M pa ka nan bagay sa, m pa ki travay mwen ye, m pa nan djòb leta, m p ap travay sou biwo, pou chak semèn m gen yon lajan pou m ap bay imigrasyon. Se bèl okazyon pou m tcheke Paskole, pou l ta refere m yon bon ajans pou m lage pye m. Sa, m p ap ka pran bagay sa non. Humm, ka joure w. Ki tenten, apa w bwè ji a pa bon mwen vre menn. Baz, m pa vle wè w non papa. Ji m te pou mwen, m ba w ti tak ladan l. Ki mwen te bay nan ji a la? Eskize m, manje a di. M ba w ti tak ladan l. Nan m ba w nan ji tou. Pwoblèm sa nou ayisyen genyen wi. Ann pale bagay serye. Kisa m pral pale avè w? Ou pa pale avè m. Fal ou fin pran. Pou tèt ou manje. Fal ou fin pran avè m. Blablabla. Imajine w Ayiti pa bon. Ann tcheke Paskole. Alo. Alo Paskole? Oh Miyou sa k ap fèt baz? Mwen anfòm wi gras a Dye. M pa tande w menm. Konnen m la m poze m trankil ou konn bagay yo. Ou lage m. E m rele w la pou yon bi byen detèmine. Ok, e.